Mwen m di w konsa m pral lavil, m wè w la ap plede pale w ap entewonp mwen. Oh oh. Ben ma wè. Nou la, papa nou kite nou la, li pa janm ba nou okenn vizit, li tankou 200 fanmi nan yon kay, epi m di w mwen m pral lavil. Ou menm si w vle rete, w a ret la. Ben Fima ale. Ale Fima. Eben m prale menm wi Masèn w ap di m ale. Eben, kisa ki anpeche w ale? Eben ok. Kisa ki gen ki si espesyal nan katye a la? Ou bliye lè nou te lavil, nou konn ap moute moto, nou konn al sou plas n ap jwe, ou wè gen bagay sa yo nan katye a? Ou wè gen okenn distraksyon la? Gon pwovèb pitit, depi w wè ti poul nan cho, malfini dèyè l. Non men mwen, si w vle ret nan katye a, w a kontinye rete, dyab a manje w, paske ou la pede antre ta la. Depi lè papa m kite nou anndan kay lan la, kounye a se 11 è, minwi ou antre. Kounye a sa w deside fè menm? Kisa k pase menm? Kisa k moute nan tèt ou? E pa sa, ok. Kòman fè papa nou kite 2 jèn gason nan yon kay? E se pa menm tout bagay nou konn fè. Èske vire tounen nou pa al kot mant Joslin nan lè pou n manje? Èske depi anvan l ale l pa di nou pou nou moute kot Joslin nan lè n grangou pou n al manje apre sa n a tounen? Èske n pa toujou al manje anlè a? Men ban m di w tou. Èske w pa wè sa e papa nou se respè li pa ba nou? Kòman papa nou fè kite 2 jèn gason nan yon kay, li pa menm vin wè nou? Mwen kwè paske w manke vivan. Si w te manke, si w te kontan, poukisa w pa di m konsa, an nou itilize kay la pou n fè aktivite nou la, pede mennen fi la. Ou pa vivan, kounye a w wè sa w di, ale. Enben, ale, ale. Mwen, franchman, franchman, malgre vye trètman matant mwen t ap ban m lavil, li te konn ap pede ban m lave veso, ban m fè chodyè. Ou toujou gen menm san. Fè m plen doum. Olye pou ret lakay ou, ou pito ale, al ret ansanm avè l, al rann li sèvis. Bon, Fima, ou p ap fè yon pa. M p ap fè yon pa. Bon, m di w p ap fè yon pa. Si m pa vle oubyen m p ap fè yon pa? Enben, Fima, si w pi gran pase m, ale. Si w pi gran pase m, ale. M bezwen al lave veso, Fima, m al pran yon galon dlo mwen. M tande w ap fè yon pa. Ki bò w prale a? Pandan m di w sa, wè, e, m tou di w sa. Si w ri li m ye nan kay la. Paske nenpòt lè la ou ka wè w soti, lè w antre ou pa wè w jwenn, ou pa jwenn m anndan kay la la. M ap tou di w sa. Le jou m ap chèche w nan kay sa m pa wè w, m ta tande anlè lavil ou moute w al kay matant nou, m ap annik moute anlè a, m mete dife nan kay la nèt! M ap mete dife, m ap boule ni matant ou, ni ou menm. Kòm m gentan, m santi m wè e pawòl ta fè w ap pale ou pa sere nan rim nan sa w ap di yo la. Enben se sa. Ou menm ta pral, ou pa di ta pral met dife. Enben se sa, kay la men. M ap boule kay la sou konsyans ou. Mwen m di sa, sou konsyans ou m ap boule kay la. Sou li m ye la. Wè, m bay dènye 3 jou la. M ap fè 3 jou, m ap analize yon lòt fwa ankò. Kòman katye a ye. Depi m wè m pa gen okenn distraksyon, pa gen anyen ki fè m plezi, mwen m ap monte lavil. Si w vle ou menm, w a monte. Sa w genyen? Yon bagay ki pase nan tèt mwen la wi. Pa okipe w. San. M genlè m gon san. Pa okipe w tande. Bay moun fou ap rigè. Kòman w gon san w pral fè koule a? Ou gen konnen manje ou poko manje maten an la kounya. Pa okipe w. Depi w poko manje e konsa w ye, ou toujou gon bann vye abitid ki moute nan ou. 10 plis 1. Si moun nan di m bonjou m pa reponn, li joure m, m gen pou m konplike. Epi w kounya. Bagay la pral grav wi. M sot Pòtoprens pou m vin isi a. Pou yo pran 500 dola. Yon peyi. Epi ankò mwen menm ki panse tonton m ap vini. Oh, gad yon solèy. Panse tonton m ap vini pou l vin kontre m nan wout. Se vre m te ret bò isi a deja. Men m gen, oh, m ka gen nenpòt 8 an depi m sot bò isi a wi. Lè la fin konstwi. A wi? Oh. Kote w ap bay la? Ah, Masena voye m al pran yon ti dlo, ou konnen pa gen dlo pou bay byen. Oh, kòman Masena voye w la? Masena pa ka al pran dlo a pou kò l menn? Bagay la pral grav wi. M konn fè replik avè l pafwa, men konnen gran frè m li ye. M oblije koube avèk sa l di yo. Ah, se sa l di. Monchè, m byen kontan m kwaze avè w la, wi menn. Ou konnen, nan zòn nan la, se ou ansanm avèk Ti Jak, dèfwa k konn ap sipòte m, ki ban m yon ti monnen pou m fonksyone, menn. Wè malgre w pa vin dirèk, m gentan wè kisa w genyen la. Wi, m gen yon ti pwoblèm la. Lajan. Wi, m ap bezwen yon ti lajan nan men w la. Pou m ka jere yon ti bagay. Vwazen, mo raze a e pou yo te envante l wi. Monchè, m pa konprann anyen. Gade yo te lave pòch mwen. Razè, pòv, e tout sa yo nan diksyonè yo ye sèlman wi vwazen. Lè m te piti, gon dam ki te konn peye lave rad pou mwen, gade l pran dlo pòch mwen, vwazen, ki fè m pa janm ka gen kòb. Non, fò w fon soti pou w al gade kawonsi pou w wè, se pa kèk bagay yo fè dèyè w ki yo lave men w ki fè w pa janm ka gen kòb konsa. Monchè, m ap panse sou sa wi, m ap panse sou sa. Ban m di w, ban m di w, avan menm ou pran sijè pa w lan. Bon, m gen pou m pa ret nan katye a la ankò. M gen pou m tounen lavil ankò la, kay matant mwen. Sa k t ap fè m pase mizè, pede foubi chodyè, lave veso, plen 4 doum pa jou. M gen pou m tounen lakay li ankò la. Lè w razè kounye a, ou pral nan gwo pwoblèm la wi. Non monchè, pa ale oh. Bon, jan w ap sipòte m nan zòn nan la, ou pral desann lavil la, epi tou yon moun ki te konn ap fè w pase mizè ankò vwazen, ou pral nan al lakay li ankò. E tankou pitit mwen m okipe w vwazen. Si m pa nan 5000 dola nan kèlke mwa la. Sa pa anyen. E blag wi. Sa pa anyen, Bondye di w ede moun ki pa nan bezwen bagay. Ah, vwazen. Ou menm wè la pi devan la, e sa fò toujou genyen, Bondye ki toujou ba ou. Chak fwa w ban mwen, Bondye met sou po w wi. E konsa wi. Ah, sa vle di Bondye pase pa mwen menm pou l ka beni w. Pou l ka, wi. Bondye ba ou pou l ka ban mwen. E konsa bagay yo fèt vwazen. Kounye a konbyen kòb ou t ap bezwen la? Monchè, m pa pral twò wo non, men m t ap bezwen yon 800 dola. Men nan moman. Ah, m pa gen tout kòb sa non papa. Ou pa gen tout kòb sa? 1000 goud m kwè m gen la. 1000 goud. Ban m triye, ban m triye. Ou pa gen 1000 goud, m ap triye. Bon lajan m pou mwen, bon lajan m pou mwen vwazen. M wè, m wè. Pa di m paske w pral. Poukisa w pa fouye men nan pòch mwen? Paske w pral lavil la. Paske w pral lavil la ou kòmanse chanje non. Lontan ou pa t konn nan triye. Kounye a e triye w ap triye. Monchè m jere w vye Ipolit sa. Al jwe bòlèt, fè l fè pitit. Si w pèdi l, ou pèdi l nèt. M p ap ankouraje w, m p ap ankouraje w al lavil non. Paske moun yo te konn ap fè w pase mizè, lè yo tou m ap byen sonje w lè w al lavil la. Bon, kiyès, lè Ti Jak pa ban mwen, kiyès ki pral ban mwen? Ay, Senyè, m abitye a mizè a. Antouka, panse a sa m di w la wi. Pa kite zòn nan. Pa gen pwoblèm. Se koulè l razè pou m ka sipòte l. Li k fè l pa vle m ale a. E vè jan, m prale. Se de jou an jou mwen gade sa wap vin pi lou wi. Oh, jan m manje mesye pou bay sa poko, ha, m poko janm gen vrè fòs pou m ka leve galon sa yo non. Alafen m sanble se nan yon djim pou m antre. Oh, Fimab. Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Ah, mwen trè byen wi. Yon ti dlo sot dèyè la? Ah, Masana k banm pran yon ti dlo pou li pou n ka benyen lakay la. Sa k genyen, ou pa ka pote l? E pa pa ka pote non. Sa pou m 3 poz m fè la nou nan 5 minit avèk galon dlo a. Tèlman mwen bagay sa yo vin lou wi. Oh, pi banm ede w non pou mete sou kou w. Ah, non ou pa bezwen ede m. Kòman m pa bezwen ede w la? Gason dwe toujou pi fò ke fanm. Menm lè gason an feblès, feblès li dwe parèt pi fò ke yon fanm ki fò. Sa pa gen pi fò ladan non, yon galon ap annik ede w mete sou kou w, non w ap pale de pi fò. Ou pa bezwen fè tout jantiyès sa yo ansanm avè m. Ban m di w, m gen pou m pa rete nan katye a ankò wi. Kòman sa? Kote sa pawòl sa? Ou wè tout mizè sa yo, pede pot dlo byen lwen, tout sa yo konte nan fè m pa ret nan katye a. M pral lavil kote ki gen tiyo, e ki gen basen dlo ki pou plen, pou m ka annik rale bokit, m pran dlo m benyen, pou m pa nan pede al chèche dlo konsa ankò. Ki koze? Ah, Anben nou tout ap kite zòn nan wi. E tout nou tout nèt kap kite zòn nan wi. Avan yè m al pi ba m tande oh demwazèl ki ret anba oh m di li pap rete bò isi a ankò. Mwen menm depi mwen Non li menm se lougawou ki tap plede nwil si l di lap kite l se nòmal wi e pou l di lap kite l. Kòman lougawou ap plede nwil la? Oh ou pa tande lougawou anlè yo ap plede souse san timoun gwo jèn fi tout nèt wi mele anba yo wi. Ah ah ebyen mwen menm depi m wè sa cheri m prale tou wi. An pasan ou bèl wi pandan map di w sa. Mèsi chouchou. Fò pa mete ti rad dekòlte sa yo wi sak pase ou pat jwenn gwo rad pou mete. Oh nan ki tan wap viv la Fimab? Mwen pa bezwen. Pa nan 1900 wap viv la. M panse lè w nan anndan chanm avèk moun kòmsi si w gen moun nan vi w m panse lè w nan chanm a moun ki nan vi w ou te ka mete ti bagay sa yo menm wap kale kò w wap bay. Banm pa ok. Bon m pa di m wè pou pa panse tante ou tante m. Tante m. Li pa mal tande. Map kite zòn nan e banm baw dènye 0 a 4 dènye 400 dola sa. Ebyen ok mèsi. Ou ka toujou sonje. Dakò map sonje w wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Zanmi. Bagay la pral grav wi. Bon! E jodi a yo antere Janèt. An m degaje m. Degaje m al vide yon ti dlo sou mwen m al nan resepsyon an papa. M deja bezwen fè. Non, e sa sèlman w fè. Al goumen nan resepsyon kay moun. Ou pa tande, ou pa menm al nan antèman ou gentan ap pale de resepsyon. E ou yo rele avyon an wi. Anlè sèlman w rete. Ou menm ou rete atè. Ret atè, ret nan vèy kamèn. Mwen dènyèman, m ale nan vèy la lòt bò a papa, ou enpeche m, ou enpeche m, ou enpeche m jwenn yon bagay nan vèy la. Bagay la pral grav wi. Ou ni pa nan vèy moun yo, ou pa. Gade, gade yon fent m pran. Ou bon ipèkit tou? Ou bon ipèkit? Ou ni pa nan vèy moun yo, ou poko menm gen 5 minit ou gentan ap goumen pou chokola. Sèl sa sèlman ou pwòp. Bon ou menm, bon ou menm ou konn ap priye pou moun mouri pou al nan vèy konn wap vin di sa. Wi men menm, m al nan antèman epi tou m fon pakèt tan m jwe domino. M jwe domino. Wap fè anba la, m gentan konnen direksyon antèman Janèt la ou prale. Èske ou nan antèman la? Ou pral nan resepsyon. Janèt se ansyen kondisip koral mwen te ye wi. M gen dwa pat al antèman men m ka pase nan resepsyon an mwen menm. Kote w konn Janèt? Lè fini tou m ap di w sa. M sot kwaze a fò la la. Egare a. Toutan e li k ap ban m kòb nan zòn nan la. Li sot ban m yon kòb la wi. Li sot pran 1000 goud pou sou li la. Fimab. Bagay la pral grav wi. E sèl ou menm. Wè ou menm, m wè m poko ka pran kòb sou ou pozo. M sot pran 1000 goud sou ti egare a la. M bezwen fè manje, Fimab ap di m li bezwen al andeyò. An, e kòb li te gen ki fè l bezwen al andeyò a? Depi m kwaze l, m brase l. Ban m kòb la. Ey! Ban m kòb la wè. Sa k ap pran misye la? Ban m kòb la. Ok. Vini. Ou pa ta foure bay sa nan je m ou pete je m avè l? Pou m wè nan kisa m ap wè. Ok. Li m ap gen kòb. E sa k fè l ap di li bezwen ale a. M pral met tchanpan l yo deyò lakay la. Poukisa ou mèt kite telefòn nan nan men l? M ap rele l m pa ka jwenn li. M sonje se nan wout sa pou m te fè, m pa konnen si se lòt bò. A Bondye, m rele l ankò. Telefòn nan resi ap sone. A men se sa! Mwen ta pale a Modeline, mwen di Modeline, e pou l te fè w desann byen avan sa. Men Modeline pa t janm koute mwen. Non, non. Non, m ap desann, m pral nan tribinal la, m pral regle yon bagay. A men Vavou, m te toujou konnen, m te toujou konnen w te renmen dwa. Se poutèt sa mwen te di Modeline pou l fè w desann, pou w kapab, men nou gen kay la, nou te nou gen kay la, ou anndan kay la, sèl sa m ap mande w, pran responsablite granmoun ou. Depi lontan m konnen w gen matirite cheri. Pran san w! Pran tan w! Se mete tout sa w ap fè an pratik, mete bèt sou ou, travay pou w ka twouve, pou w ka vin yon bon avoka. Wi. Nan jan a la. Li soti la, li soti la, l ale. Ou konnen l t al anba a, ou konnen. Pitit gran nèg anba, l t al pase ti tan avè li. A men li, e pou rele l pou l voye kòb pou ou, Babou. E pou rele l pou l voye kòb pou ou. Èske ou kapab rete li? Ou kapab rete tann li ou? Defwa, m fè kay, m fè kay pou nan pou yon bagay. E mwen fò desann anba a wi. M gentan pran tout responsablite pou ou la. Kisa m pral pran pou ou la ankò? Sonje m di w chache yon moun ki kapab ede w. Depi w twouve yon jenn gason ki gen mwayen oubyen yon dyaspora sekou ki nan ba men w. La, voye non l ban mwen pou m ka mare l la pou l ka ba w lajan. Pa pran moun, pa pran gratè vin mete anndan kay la pou mwen silvouplè. Paske moun sa li pa mande pou ap pran gratè mete anba pye w. Ah! Lanmou gen lanmou san lajan cheri, gen lanmou san lajan. Pa pran moun ki kapab ede w, ki kapab ede w nan bezwen. Konnen vire tounen m ap ka pran ti kòb mwen pou m voye ba ou anba tande. Ah, m gen jana pou m okipe a. An men ok, pran sa m di w yo, mete yo an pratik. Si w pa pran konsèy sa, e ou menm k ap wè li. Se ou menm k ap wè l, paske mond sa pa fonksyone san lajan cheri. Se apre lajan ou va trouver le vrai amour. Ebyen ok. M ap manje yon ti pitimi la avèk yon sòs kana. Ah, ou konn, ou konn tonton cheri, ou konn tonton. Toujou gran nèg la epi tann toujou. Nan zòn nan la yo rele m Ti Lebon, Ti Jojo. Wi, li la. Non, ou pa byen monte lakay la, ou pa byen monte. M ap desann anba kote w. Anben ok, m ap travay la, m ap soti la, m ka al nan tribinal la, m ap fin manje. W a rele tonton pita. Ok. Bon, di timoun nan chache moun ki kapab ede l. Chita ap fè, ap fè ba, ap fè pale anpil. Bonswa. Ou sanble avèk Masena. Pa Masena? Oh. Ou ansanm. Gade Masena, mesye. Sa se Vavou. Wi. Bagay la pral grav wi. Masena, Fimab, Vwazen, Ah, m sonje, m sonje moun sa yo. Oh, m sonje nou tout. Mwen byen, ou menm. M sonje ou leve tou piti. Yo di konsa yo pran w y al lòt bò ansanm avè w. E lòt bò yo t ale oubyen? Ki kote w te ye? Pòtoprens m te ye, kounya Pòtoprens pa bon. Tonton m fè m desann isit wi. Mesye, m sonje lè w te lekòl anba nasyonal lan. Dèyè lè m ap pase sot lekòl m wè w avèk lòt timoun yo n ap sote kòd. Mesye! Ou fini lekòl kounya? M fini lekòl. Tan ale, tan pa tounen. M kanpe. Mank mwayen ekonomik te fè m pa t kontinye mwen menm. Ou te kanpe? Mesye, m kontan wi. Jan w te briyan lekòl. Aprè sa, ban m nouvèl Fimab. Fimab, m pa nan griyen dan avèk nèg sa menm la. Sa k pase? M sot kwaze ansanm avèk vwazen an la. Vwazen an di m li ba l 1000 goud. Fimab ba l kòb. Kareman mwen m rete grangou. M pral mete Fimab deyò paske l te deja di li pral deyò. Oh, Masena, jan w te bon timoun, kounye a w nan mete Fimab deyò. Wi, m ap mete l deyò. Ebyen se ou menm ki pral rete nan kay kote Janèt la lòt bò a? Ah, ou konn kay la? Wi, m konn kay la. Men tonton m esplike m Janèt, men m bliye moun sa yo. Baryè blan ou wè lòt bò a la, baryè tòl la. Baryè blan. Ah, sa vle di la m tou pre a la? Wi, kay wè Claude bwè la. Wi, men m tande moun yo di y ap anfèmen kay la, ou konnen te gon vèy la dènyeman. Ok. M t al nan vèy la. Ok. Kounye a la men. Ebyen m kontan wè w Masena. Bon byen ede m la paske m pa t konn kote m ta prale a. Tonton m pa desann li pa vin. Ebyen mwen menm tou wi. Ebyen ok. Salye Fimab mwen tande. Non. Di l m anvi wè nou. Oh non non. Vwazen Kendji. M anvi wè nou. Non ditou pa. Apa moun mesye tan chanje moun. Gade Masena ki di l pral mete Fimab deyò pou anyen. Jan Masena te yon moun ki te emab, li te renmen moun. Antouka m fatige, ban m ale. Kòmanse aprann netwaye militon ba yo. Militon berejèn. Met dlo anndan wi. Militon berejèn yo. Ay, m tèlman renmen manje sa k rele legim lan mesye. Oh! Chak fwa m panse avèk manje sa, lè yo konn fè l mwen. Bagay la pral grav wi. Sa k ap pase misye konsa la? Ah wè, wè, ou te byen kontan pou m t ale, kounye a w ap bay may. Talè a m te annik di m pale ou t ap bay may, kounye a ou k ap mete m deyò. Kòm m te gen pou m ale, mèsi frè m. Ebyen ok. E kote w jwenn kòb sa Fimab ou sot bay vwazen an? Ki kòb? 1000 goud li di ou sot ba li a. An? Vwazen an di w sa? Mesye! Sa vle di e pou sa w fache a la? Paske lè n grangou n al manje lòt bò an? Kòm ou te di, kòm ou te di ou bezwen kite zòn nan pou al jwenn matant ou anlè lavil, ou mèt ale. Anben m t ap toujou ale, lè w ap di sa, ki rezon k te ka, gon, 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 Ou mèt ale. Pa menm gen anyen nan katye a la w ap di m mèt ale. Jwenn ti pitit la, li gen dwa pèdi va. Va. Mete w la, m pa bezwen w. M pa bezwen w nan kay la ankò, tande Fimab. Kiyès ou di la? Fò tounen al jwenn Vavou. Kòman sa? Ou tande wi. Ki Vavou w ap pale a? Ou pa t di w ap kite kay la? Poko. Ebyen vini m di w Paul. Ou pa t di w ap kite kay la? M ap kite kay la men gon bagay ou di la ou di ou pral pale a Vavou. Wi. Vavou sa k te rete bay nan katye a la wi. Lè m vini fè m pa. Vini m pale w Masena. Oh oh! Vavou sa k te rete nan katye a la. Ou pa sonje tifi sa nou te gentan gon jan m te kòmanse afektye ansanm avè l tankou de moun ki te renmen wi. Kòm mwen e wont mwen w ap entewonp pou m. Gade. Masena, apa misye ap imilye m chak kote m. Kote, e kò di w prale, men rad ou ale non frè. Oh. M ap leve bòl sa yo m frape tout nan je w wi. Kounye a gon rezon pou m rete Vavou, ou di Vavou nan katye a wi. Rezon pou fè kisa? Depi piti, depi piti m te Ou genlè bliye si m konn ap gade yè. Yè swa m fè nwit lan blanch. M te gon sèlman 300 dola nan pòch mwen, m annik fin bay Katalia l. M vin la m di w fi m ap m pa gon goud non. Ou di oh mwen menm tou m pa gen kòb. Anben ou menm ou bay. Kòman ou fè jwenn 1000 goud ou bay, ou bay, ou bay, ou bay. Bon ou menm ou bay Katalia 300 dola paw la, ou pat konn si m te gen, ou pat konnen m te grangou tou wap di sa. Kòman ou fè gen kòb ou menm? Ou pran Va pou anndan ki kote? Kòman anndan ki, e pa lakay mwen la ye? Bon la lakay mwen m di map met rad mwen anndan lakay mwen wap di. Wap antre fi map. Ban m antre met rad mwen lakay la anndan machin nan. Mete kòw, banm voye w anndan. Vavou nan zòn nan kounye a wap pale de ale. Gen bon le manti lap banm on pretèks li banm la pou m pa ale vre wi. Bagay la. Sya! Map baw pretèks. Bon m plis anvi w ale. M plis anvi w ale. On nèg, on nèg kareman ki peche m depi se vèy ki genyen l kanpe an mèt vèy e kòmsi e li k mèt mò yo. E mwen konn sot, e pa vwazen an konn soti avè w? Ebyen. Bon e kòb ou, e kòb. Lò ben al fè bay visye a, a. Mwen wè gon sèl frekan nan kò semèn sa. Ou nan zòn nan. Bon, m gade, ban m fè yon chèf fason m wè l.